Bondye beni nou, Bondye beni nou, Bondye beni nou, zanmi mwen yo, fanmi nou yo. E kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, nou di Bondye mèsi dèske nou retwouve nou lòt fwa ankò pou nou kapab vrèman pataje pen de vi ansanm avèk nou. E aswè a nou gen yon sijè ki vrèman enteresan, kote ke nou pral kòmanse, nou pap fini l aswè a non, paske aswè a se kòmansman ki va fèt aswè a. Se yon seri de siy ki ka mennen nou, yon seri de siy ki ka mennen nou nan adiltè, epi ki ka menm kraze fwaye nou tou. E sijè nou ki va trete avèk ou aswè a se yon seri de siy ki ka mennen nou nan adiltè, epi ki ka kraze fwaye nou si nou pa pran devan. Sa se, nou gen ozanviwon plizyè pwen nou kapab trete avèk, nou kapab nan fè plizyè pati nan videyo sa. N ap gen nimewo 1, nimewo 2, nimewo 3, jiska nimewo 5 menm. N ap jiska nimewo 4, nimewo 5. E nou vle montre nou e plizyè siy ki kapab mennen w, ou menm fi, oubyen ou menm gason, patnè w, nan adiltè, e ki kapab kraze fwaye w si ke nou pa pran devan li. E non mwen, kòm ou deja konnen, se frè w, zanmi w, e frè Olymps Moïse, oubyen pastè Olymps, jan ke w vle l lan. Devwa nou, wòl nou, se pou ede youn lòt nan fwaye, nan maryaj, epi tou nan la parole de Dieu, pou ede nou youn lòt kapab vrèman konfòme nou e à la loi de Dieu, à la vérité. E mwen ansanm avèk madanm mwen, e Samela. Bondye beni nou, Bondye beni nou, se Samuela Etienne avèk mari mwen. Thank you. M salye nou tout nan non Jezi, nou tout k ap gade videyo an, m salye nou nan non Jezi. Amen. Nou salye w nan non Jezi e an nou priye pou ke n kab kòmanse konnen tout sa ke n ap fè, nou dwe fè l, nou dwe kòmanse pa lapriyè. Notre Dieu, Père de gloire, Père saint, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w, nou di w mèsi pou amou, pou gras ou, favè w, yon lòt fwa ankò nan lavi nou. Nou di w mèsi pou mizèrikòd ou, ou fè nou pase yon trè bòn jounen an byen sou pwoteksyon divin ou, san malè, aksidan, danje, nou admire non w pou sa, Père saint. Nou di w mèsi pou chak e nou menm, frè nou, sè nou, ki an mezi ki pral gade videyo sa. N ap mande w tanpri ke prezans Sentespri Bondye kapab akonpanye yo, ke fas ou ka briye sou lavi yo, e nou menm ki va pale e ki va degaje yon seri de bagay pawòl nan videyo sa, ke Sentespri Bondye ka vrèman akonpanye nou, ilimine lespri nou, afin que notre Dieu, notre Père Céleste, tout sa ke nou va di, p ap soti de nou menm, men dirèkteman de ou menm. E se konsa, pèp ou ki va gade li, pèp ou ki va tande li, yo va edifye e edifye a sali. Ede nou, Pè de glwa, pou nou pa sèlman tande, pou nou pa sèlman pale, men pou nou fè aksyon tou. Paske rezilta rete nan aksyon. Gen konesans, gen konpreyansyon, epi tou gen sajès. Se ke si nou gen konesans nan, epi nou gen konpreyansyon an, nou pa mete an aplikasyon, se ke se lave men siye atè. Ede nou, Pè de glwa, Bondye, non sèlman n ap pale, e chak moun ki va gade videyo sa, yo va jwenn yon grenn pawòl pou ede yo nan vwayaj, nan maryaj yo. E se konsa, Pè de glwa Bondye, e wayòm ou an va etabli sou latè. O non de Jezi ki vi, ki rèy o syèkle dè syèk. Amèn. Amèn, amèn. Bonswa, sè Samela. Bonswa, frè Moïse. Nou kontan rankontre avèk ou ankò. Nou kontan reyini ansanm ankò bò tab la pou nou ka pataje pawòl lan avèk pèp la, ki se pen de vi an. Nou kontan, se bèl ti madanm sa ke Bondye ba nou pou nou fè wout la ansanm, e sa fè ke nou vrèman nou renmen Bondye. A chak fwa nou gade li, a chak fwa nan, plizyè fwa menm nan dòmi n ap gade li, lè n ap dòmi, lè w kòmsi n ap gade li, nou vrèman nou di Bondye mèsi paske se kay Bondye ki gen sa ki bon, nou di Bondye mèsi. Rete kay Bondye, Bondye ap ba w bon grenn tou pou la glwa de Dye. E aswè a, kòm nou gentan di w deja, se yon seri de siy ki ka mennen w, yon seri de siy ki ka mennen w nan adiltè, epi ki ka menm kraze fwaye w si w pa pran devan yo. Premye siy ke nou va debat avèk ou, se ki kapab vrèman yon siy kote ke lè w wè yo, kote ke w sipoze kouri mete pye w nan dlo de fason ke pou bagay sa pa gentan chavire w, epi l pa chavire fwaye w, paske w konnen ke plan dyab la, se pou l lage w nan adiltè, lè l fin lage w nan adiltè, apre sa li avili w, lè l fin avili w, apre sa li kite w, se lè sa w pral regrèt sa w te fè, men gen anpil bagay ke lè w wè yo devan, ou ka gentan sispèk, men sa ki ka koz, men sa k pral pase aprè. Premye siy lan, se ke lè w ap pataje, lè w ap pataje bagay k ap pase nan fwaye w avèk zanmi w lan. M te ka di, si w se yon gason, zanmi fi w lan, kote se bon zanmi w li ye, e w ap pataje bagay k ap pase nan fwaye w avèk li. E si w se yon fi tou, zanmi gason w lan, lè w ap pataje bagay k ap pase nan fwaye w avèk li, sa ka koz kote ke. ou nan yon zòn kote ke ki danje, ki danjere. Pou ki rezon? Paske avèk sa, ou ba, ki ka pral abouti a yon seri de bagay ki ka koz fwaye an degringole. Sa w panse a sa, cheri? Ok. Mwen sa m ka ajoute sou sa, e, pa egzanp, lè gason an, li gen yon pwoblèm, donk ou ka gen yon bon zanmi, e li toujou bon tankou lè w jwenn tankou, e, kijan m ka di sa, e, kijan mo an nan bouch mwen m bliye. Tankou moun nan ka ba w ide, tankou, e, konsèy, wi. Li toujou bon tankou pou ka pran konsèy tankou nan men moun. Men gen de fwa, e pa tout bagay tankou k ap pase nan fwaye w. Anpil fwa ou ka wè gason an zanmi ansanm avèk fi an, oswa fi an zanmi avèk gason an. Moun nan zanmi w, men li pa janm di w nan fon kè l ke li renmen w. Moun nan ka santi yon bagay pou ou. Konnya la, chak fwa w ale, w rakonte l, tankou me feblès madanm mwen, me feblès mari m. Lè w vin fè sa, konnya moun nan tankou ki te gentan gon bagay nan li menm, ki te santi yon bagay nan li menm pou ou, se pi plis kontan li pi plis kontan, moun sa ou pa pral janm jwenn bon konsèy nan men l. L ap fè tankou, li ka, konsèy yo ka parèt tankou, la, li vle ede w, wi, tankou li vle ba w bon konsèy. But deep down, tankou moun nan se kontan, se rejwi l ap rejwi anndan, paske li renmen w, li pa wè kijan pou di w sa. Epi tou, si tankou, espesyalman tankou si moun sa se yon moun ki ka gentan nan yon relasyon, oswa moun sa deja nan yon maryaj, li konnen sa pa ka fèt. Sa vle di, si tankou yo ta va bare li ansanm avèk sè entèl oswa frè entèl, tankou bagay yo ap parèt lèd. So sa vle di moun nan kenbe sa anndan l la. So lè w ale tankou w rakonte moun nan, me feblès mari m, me feblès madanm mwen, madanm mwen pa konn fè tèl bagay, oswa mari m pa ka fè tèl bagay. Kounye a moun nan, feblès sa w pote ba moun nan, kounye a la l ap eseye li menm sa ke ou pa ka jwenn nan mari w lan, kounye a li menm l ap eseye ba w sa. E pa moun nan tout bon vre non, Satan ap travay, se yon move espri k ap travay tankou dèyè. Sa vle di, toutotan w ap pale, w ap pote ale, w ap pote ale, se ede w ap ede ènmi an tankou fin kraze fwaye w. Lè tankou ou te ka jis chita, ou rale madanm nan, oswa ou rale mari an, ou di konsa, babe, men tèl bagay, tèl bagay, tankou m ta renmen w fè l konsa pito. An nou fè sa konsa pito. Men tèl bagay w ap fè m pa fin twò renmen l non, lè w fè li pa fè m byen. Tankou pou w ale deyò, tankou pou w avili pwòp madanm ou oswa pwòp mari w ansanm avèk yon lòt. Li te mèt se yon bon, bon, bon zanmi w. Tankou, ou pa janm konnen tankou kisa moun nan genyen anndan kè li. So, sa vle di pou ou menm, moun nan tankou ka ba w yon konsèy, epoutan konsèy pou ka fin kraze fwaye w, paske moun nan li konnen zanmi an tankou li zanmi ansanm avè w lan, nan kè li tankou li plis ke yon zanmi pou ou. So sa vle di pran anpil prekosyon nan bagay sa yo. Bon, pou kore sa ke w di a, mwen panse ke o fon, lòske yon de moun marye ansanm, yon koup, ou vin deveni yon koup, pi bon zanmi w se madanm ou, pi bon zanmi w se mari w. E m kwè ke gen yon limit nan tout bagay yo nèt, nan tout konsèy, nan tout bagay ke w ap chèche, espesyalman yon zanmi, yon fwa ou marye avèk yon moun, e bagay la ka sipoze rete privacy a ou menm. E pa tout bagay non, paske kretyènman palan, lòske ou kretyen, ou se kretyèn, ou se sèvitè, sèvant de Dye, gen kèk bagay ke ou ka pataje, ou mande konsèy. Men, avèk ki moun ou al mande konsèy la? Ki moun pou al pale bagay sa avèk ou? Se la ou sipoze pridan. Pouki? Se paske ou pa vle al pale yon seri bagay avèk yon moun ki se yon zanmi w oubyen yon moun ki gen yon feeling pou ou deja, yon moun ki te gentan gen yon zye pou ou deja. E si tout fwa ke w al fè travay sa, sa vle di se yon pòt ke w al ouvè bay dyab la antre pou l manje w. Se ke sa ki enpòtan se ke se gade ki moun, si le fo pou w al pran pou w al nan yon counselor oubyen w al nan yon bagay, w ale w al nan yon counselor, w al nan yon terapi, men toujou gade ki moun ke w pral esplike l bagay k ap pase nan fwaye w la. Paske ou pa ta vle moun sa w al pataje bagay sa avèk li an. Il est vrai ke li va se yon bon zanmi w, men èske li pa yon moun ki gen feeling pou w? Si yon gason, Èske fanm sa a ke w rele bon zanmi w lan, èske l pa gen feeling pou ou? Lè w ap pataje sa k ap pase nan fwaye w avèk li, moun nan ka tou jwenn, kòm madanm mwen sot di, moun nan ka tou jwenn yon antre ènmi an ka fè, li te gentan gen plan sa nan tèt li, li tou file. Men, ou menm kounye a ki se gason oubyen ki se fi a ki nan yon sitiyasyon konsa, se chèche yon moun kote ki se yon bon counselor, yon lidè legliz ou, si w se yon kretyèn ou ye, ebyen yon ansyen, yon moun kote ke ou ka fè konfyans, epi tou kounye a ou ka pataje avèk yon moun ki gen dèy dèzane maryaj ki ka ba w konsèy, ki ka mete w nan yon chemen. Mwen kwè yon fwa ke w fè sa, ou pa pataje bagay ou nan fwaye avèk zanmi sa. Zanmi sa gen dwa zanmi w se vre, men ou toujou gen make sure ou gen limit avè li nan kèlkeswa bagay lan, de fason ou kapab sovgade maryaj ou, paske ou gen pou rann kont pou fanm sa devan Bondye, e ou gen pou rann kont pou gason sa tou devan Bondye. Paske yon fwa ou te di wi pou jiskaske lanmò separe nou, sè ke ou sipoze rete fèm nan desizyon sa. E dezyèm pwen ki vrèman ou dwe siveye li pou ke ou pa vrèman tonbe nan, ki ka ede w, te ka di ou dwe siveye kò w avè li pou pa tonbe nan sitiyasyon. Se lè w enterese pou wè moun sa plis ke patnè w la. Se ke nou gen plizyè pwen, se yon seri de siy kote ke ki ka mennen w nan adiltè e ki ka menm kraze fwaye w tou si w pa prete atansyon avèk li. Dezyèm siy lan se lè w enterese pou wè moun sa ki zanmi w lan, moun sa ki chè a w menm lan plis ke patnè w ke w marye avè l la, plis ke madanm mari w oubyen mari w, lè sa a ou lan yon zòn de danje. E lè w enterese pou w wè moun sa plis pase patnè w lan, pase mari w lan oubyen madanm ou, sa m panse de sa, se ke lè w rive, etanke madanm, etanke mari, moun ki priyorite, kòm nou t ap pale dènyèman, moun ki priyorite nan lavi w apre Bondye se madanm ou, se mari w. Se ke si tout fwa w gen yon moun ke w ta anvi wè, ou ta renmen wè, pandan jounen an, lè w fin fè yon inèdtan, yon uitèdtan travay di, se mari w lan oubyen madanm lan kote w ta sipoze anvi wè avan. Se ke kounye a, si w rive nan yon sitiyasyon kote ke w wè mari an oubyen madanm lan vin pa enterese w, ou pa vle wè madanm lan, ou pa vle mari a. Okontrè, moun sa a ki se zanmi w lan plis ta renmen wè li. Ou plis santi ke lè w bò kote moun sa a, ou lan plis konfò, zòn de konfò. Ebyen la kounye a la ke ou vin, tankou m di w, ou vin ap jwe avèk dife, tankou m di w tankou se yon gaz k ap jwe avèk alimèt. Pou ki rezon? Paske anpil fwa, e le pli souvan, moun sa a ke ou panse ke ou enterese wè avè l lan, oubyen ou panse ke moun sa a se yon moun ki te kapab fè yon bon mari pou ou menm, yon bon madanm pou ou menm, e otre ke madanm ke w te gentan gen, oubyen yon mari ke w te gentan genyen an, anpil fwa ke ènmi an ka itilize moun sa a pou l kraze fwaye w, pou l ka mete w dozado, ebyen pou l ka avili w, ebyen yon fwa ke li fin avili w, Yn fwa ke li fin avili w, sa k pral pase, enben kounye a la ke li gen lapè avè w. Paske yn fwa ke li fin avili w, li fin retire w nan sosyete a, paske plan ènmi an, se l retire w nan sosyete a pou l fèmen bouch ou. Kounye a la ke, yn fwa ke l fèmen bouch ou, enben kounye a, moun sa yo, anpil fwa, ki te vrèman, te konn ap sipòte w, ki te konn ap ankouraje w lan, men yn fwa bouch ou fèmen, premye moun ki pral kouri pral di wa ke, ya, m te wè sa pou li, se yon vagabon li te, se yon vagabòn ke li te. Ah, depi w te wè moun sa yo, ou te gentan wè ke yo pa t sou anyen ki serye. La kounye a la ke non sèlman ou pran yon blo, levanjil la pran yon blo tou, paske gen dwa gen moun ki te vrèman enterese tande w, ki te vrèman ap swiv ou, te ap swiv ou, Sa se pou moun ki gen ministè, wi. Sa se pou moun ki gen ministè. Men kounye a, si ou pa gen ministè tou, ou lan fwaye, ou te gen dwa gen ti pitit gason ki te ou ta sipoze yon wòl modèl pou li, ou gen pitit fi, ou ta sipoze yon wòl modèl pou li, men kounye a ke lòske fwaye sa degringole, ènmi sa a jwenn ou, paske plan ènmi an se maryaj ke l pa vle wè. Dèske ajanda li, li konnen ke se Bondye ki kreye maryaj, li pa vle wè maryaj, li konnen ke yn fwa ke li ou fin marye, li fè w divòse, la se yon lwa ke w vyole. Men yn fwa ke w vyole lwa sa, fò w peye konsekans lan. Men Satan le dyab ki pa vle, Satan le dyab ki pa vle wè maryaj lan, l ap toujou pase nan mari an, oubyen nan madanm lan. Pa bliye ke lè n ap pale de ministè, nou pa sèlman fikse je n sou legliz. Men, fwaye a se yon ministè. Travay la se yon ministè. Tout kote w ye se yon ministè, li ka prezante kòm yon ministè. Men kounye a, yn fwa, mete w kounye a ou lan travay. Travay la kounye a la ke ou tonbe nan pwoblèm avèk kèk moun nan travay la, ou nan adiltè, ou nan seri de bagay. Men moun sa te gade w kòm yon òm de famiy, kòm yon pè de famiy, yon moun kote ki de yon òm moral. Men kounye a, lè w vin tonbe nan sitiyasyon sa k pase? Otomatikman, ou vin pa gen karaktè ankò. Moun sa yo nan travay la p ap ka ba w valè jan pou yo te konn ba w valè. Pou yo, tout kote w pase a, yon fwa ke w fè yon aksyon, l ap gen prèske menm repèkisyon an. Pou ki rezon? Paske gen yon jan ke yon moun te konn gade w yè, li p ap gade w konsa ankò. Paske ènmi an se bouch ou l bezwen fèmen. Se tankou mèdo, se kwense l bezwen kwense w nan yon kwen jiskaske pou l touye w. So, lè w enterese, lè w enterese nan yon lòt moun, yon zanmi ke w gen plis ke madanm ou, lè sa a ou nan yon zòn de danje. Pou ki rezon? Paske moun sa a ki te gentan gen yon zye pou ou an, moun sa a ki te gentan gen yon feeling pou ou nan kè li an, ebyen lòske w vin enterese a li menm plis ke madanm ou, sa vin fè ke a nenpòt ki moman, kèk bagay ka pase. Mete w kounye a w yon kote avèk moun sa a de. Pa gen moun agoch, pa gen moun k ap gade w. Sa k pral pase? Moun sa te gentan gen yon zye pou ou. Pawòl, ou konnen fanm pa jwe, e pito gason pa jwe, kote gen alimèt avèk gaz, se dife k ap fèt. Mete w kounye a sa rive w, w ap tonbe. E yon fwa ke w tonbe, menm moun sa gen dwa ou fin tonbe kounye a la, ou pa konn sa ke l te fè. Mete yon lòt moun vin gade w, vin wè w, vin dekouvri w, bagay la pran lari. La kounye a sa k pase, karaktè w tonbe a zewo. La kounye a pou al rebuild karaktè sa ankò pral pran tan e fwaye a ka kraze, madanm nan kraze, imaj ou sal. Men kounye a w ap wè yon bagay ki ka dire prèske 10 minit oubyen 5 minit, paske gen plizyè tip de gason, gen gason sèlman 5 minit ke yo ka bay, gen gason ki bay 10 minit, gen gason ki bay 15 minit. Men w al wè pandan pou 15 minit sèlman imaj ou gate. Pou 10 minit sèlman imaj ou gate. Pandan ke ou te avèk madanm ou, e lè sa w al regrèt. Ou pral regrèt ke ou pral di madanm sorry pandan ke ou te kapab vrèman ranje kò w pou bagay sa pa rive. So m swete ke nou ka pran leson sou bagay sa pou ke yon seri bagay nou ka vrèman epanye yo pou yo pa rive nan lavi nou. Bon, m pap vrèman di anpil paske w gentan di tout. E sa sèlman m t ap di, tankou si w wè w vin rive tankou nan yon moman kote w wè se zanmi gason w lan tankou ou vle pi plis wè pase mari w, oswa ou vle spend plis tan ansanm avèk zanmi fi w lan ke madanm w, e gentan konnen tankou fwaye w tankou nan danje. Sa vle di se antre nan lapriyè touswit si w vle sa mache pou ou. Paske depi w marye tankou Bondye konnen yon sèl maryaj. Sa vle di depi w gentan la w la. Sa vle di se batay pou fwaye w, batay pou maryaj ou. So sa vle di, si w wè w vin rive nan yon moman, ou vin santi tankou lè w vin lè w sot travay, jis paske w ap vin rankontre ansanm avèk mari w nan kay lan, tankou oswa w ap vin rankontre ansanm avèk madanm nan, ou gentan santi depi nan machin nan ou pa santi w byen. Tankou ou wish tankou se lakay tèl moun tankou ansanm avèk tèl moun pou te ye, tankou ou wish ansanm avèk moun sa tankou pou ta va ye ap pale tankou nan telefòn, tankou vin santi koneksyon tankou gen pou mari w lan li pa la ankò, se tankou se de roommate, tankou nou jis nan kay lan ansanm n ap peye bil ansanm, men pa gen yon koneksyon, pa gon relation, tankou pa gon relationship ankò. Tankou nou vin tankou two roommate, tankou de moun k ap peye bil, nou fè sèks, that's it, but nou vin tankou two roommate, so depi w wè rive tankou nan pati sa, se antre nan lapriyè touswit. San pli tade, n ap pase nan twazyèm pwen an. Twazyèm pwen ki ka mennen w, twazyèm siy ki ka mennen w nan adiltè epi kraze fwaye w, si w pa pran devan li, se lè w achte, lè w ap achte kado tanzantan pou moun sa. Lè w gen yon moun, yon zanmi w kèlkonk, ou wè w toujou ap achte kado tanzantan pou li, e pandan ke madanm ou la oubyen mari w la, e se yon lè konsa, tankou mwen di w sonje pou achte yon bagay pou yo, pandan ke moun sa ki swadizan di zanmi w lan, ou toujou ap spend, ap depanse lajan achte kado pou li menm, enben, ou mèt kwè ke ou nan yon zòn de danje. Ok. Sa ke m ap di nan sa a, li pa yon pwoblèm non, tankou pou achte yon bagay tankou fè yon moun kado, men li depan tankou kisa li ye. Epi li depan tankou m pa kwè li bon tou pou w ap achte bagay dèyè do mari w, kounye a pou w fè yon lòt gason kado. Tankou si w gen pou w ap sere mari w sa, so sa vle di sa w ap fè an li pa bon. Epi li pa bon tou, tankou pou wè pran bagay dèyè madanm ou, kounye a pou wè achte, tankou ba yon lòt fi kado, san madanm ou pa konnen. So, depi w wè tankou se yon bagay ou gen pou w ap sere an kachèt tankou pou w fè l, then ou pa sipoze ap fè l. Epi ankò tou, pafwa m konn wè tankou on fi tankou ap achte on kado fè yon gason e kado. Ou pa ka wè moun nan marye ansanm avèk madanm ni, kounya la w ap wè achte boksè, slip, chemizèt fè l kado. Li pa fè sans. Ansanm avèk tankou w ap wè vin, madanm nan ap wè vin panse tankou avèk ki entansyon. Epi ankò w ap ba mari moun nan bagay lan e akote pa dèyè do madanm nan san madanm nan pa konnen. So se menm jan an tou e pou fi an, ou pa ka fè tankou bagay tankou pou yon lòt gason. Tankou ou sipoze ta va mete w nan plas madanm gason sa a, tankou si te ou menm kijan w t ap santi w, tankou pou w wè tankou e mari w tankou t ap fè yon bagay konsa oswa si te yon lòt fi deyò ki t ap fè w sa ou menm kijan w t ap santi w. So sa vle di anpil bagay tankou ou pa ta renmen tankou pou on moun fè w tankou ou menm ou pa fè moun nan sa. So sa vle di depi se bagay ou wè ou gen pou w ap fè dèyè do, ok m ka pran egzanp, m ka tankou ale nan yon, m ka ap tankou pase nan Publix oswa nan Family Dollar m pran yon ti pake gòm m achte. Achte m achte ti pake gòm nan, kounye a kòm m wè tankou e zanmi m nan konn ap manje gòm sa tout tan, epi m jis achte tankou pake gòm nan, m di oh i konn wè gòm sa nan mwen e tout tan wi, ban m jis achte l pou li. M jis achte l tankou yon bagay m fè konsa, tankou yon bagay inosan, tankou m pa achte avèk okenn entansyon. M se zanmi m, tankou m jis achte tankou pake gòm nan m ba li. Kounye a men li menm, lè m pote pake gòm nan pou li an, sa vin montre l ke m t ap panse a li menm, ki fè tankou m te achte gòm nan pou li. So li menm i pran gòm nan ansanm avèk yon entansyon. Mwen menm m jis achte l pou li paske m konn wè tankou i konn ap manje l, tankou m wè sa se favorite gòm li, sa se favorite bonbon li, tankou ke i ka ke nenpòt bagay. E m wè i konn ap manje, m di oh sa se yon favorite juice wi, m konn wè e entèl konn ap bwè, ban m pran yonn. Kòm m la, e ban m tou pran yonn pou li tou. Ou jis pran bagay lan konsa. But moun sa tankou ki gentan gon bagay nan kè l pou ou, tankou tout sa apre vin fè, tankou sa tankou i santi anndan, vin apre ap devlope, ap vin ap di, wow, mari m pa fè sa pou mwen. Tankou madanm mwen pa fè sa pou mwen. E lè sa tankou vin kòmanse tankou ap gade, wow, m wish tankou se ansanm avèk moun sa m te ye. Tankou gade l ale la, i konnen m renmen tèl bagay l ale l achte l pou mwen. So sa vle di, tout sa yo tankou se bagay pou nou ta va pran prekosyon. Se pa paske yon pwoblèm pou achte yon bagay pou yon moun, men jis pran prekosyon ansanm ak bagay sa yo. Epi ankò tou, yon fi ki zanmi mari ou ta sipoze zanmi w. Yon gason ki zanmi madanm ou ta sipoze zanmi ansanm avèk mari an tou. Just to be on the safe side. Yeah, sa m te kapab vrèman ajoute nan sa ke w di an, espesyalman chez les femmes, e ni bò kote gason tou wi, men fanm lan, kado se yon siy lanmou ke li ye. Pa bliye ke kado se yon siy lanmou, se ke depi ke w ap ba moun nan kado, se ke menm jan madanm mwen sot di an, sa vle di ke ou t ap panse a moun nan. Ebyen kounye a ke menm lè ke nan fon kè moun ki pote kado a pou ou an, li gen dwa pa gen, li gen dwa pa gen anyen nan tèt li, li gen dwa jis, li gen dwa t ap panse avè w, men pa panse nan tèm amoureux, bagay sa yo, amou ewotik, bagay sa yo, li gen dwa plis nan tèm amou agape. Men, le pli souvan ke lòm lan li menm li panse diferan. Se sa fè ke dèske kounye a la ke ou menm antanke yon sèvitè oubyen yon sèvant de Dye, oubyen kèlkeswa moun nan tou, yon moun moral, ou pa vle pou fè moun ap panse diferan, ou pa vle pou mete yon panse nan tèt yon moun, sa w fè lè sa kounye a la ke pa bliye ke mwen di w la ke kado se yon siy lanmou ke l ye. E gen plizyè moun ki pran l nan plizyè fòm diferan. M ka pran l nan sans lanmou, ki se yon lanmou agape, m renmen w, yon pwennvi espirityèl, avèk lanmou Bondye, m achte yon kado pote pou ou menm. Men, m p ap fè sa ojoulejou, paske yon fwa ke m fè sa tanzantan, sa se yon siy ki montre ke m pa sèlman renmen w avèk lanmou agape a, tankou yon frè, tankou yon sè, men m gen yon plis lanmou pou ou menm tankou yon feeling, yon pwennvi chanèl. La kounye a la ke ou sipoze veye sa, ou menm k ap resevwa kado a tou, ou sipoze veye sa si w wè moun nan ap ba w kado ojoulejou. Ou sipoze reyalize ke, ey, gon bagay ke entèl ap chèche. Paske si te bagay lanmou agape, li pa t ap ba w li chak jou, tanzantan. Li te ka ba w li jodi a, yon lè, yon lòt lè ankò, li panse a w, li ba w yon kado. Men depi w wè moun nan ap ba w li tanzantan, e sitou bò fanm, se ke lè yon fanm wè yon gason tanzantan ap pote yon ti bagay pou li, yon ti chocolate, yon ti bagay, se ke se pa yon kado kèlkonk, yon pafen oubyen yon ji, yon sèl bagay l achte. Ebyen sa pwouve ke moun nan t ap panse e fi an li menm li trè sansib. Ebyen kounye a lòske l wè sa fèt, ebyen au jour le jour, ebyen li wè sa fèt, ebyen moun sa li ka kòmanse catch yon feeling, li ka kòmanse dekouvri yon bagay nan li menm pou ou menm. Ebyen sa pral vin koz kote ke ou ka mete fwaye w an danje, madanm ou ka an danje, pitit ou ka an danje, fwaye ka vin kraze pandan ke ou te ka epanye tout bagay sa pou ke li pat rive. Paske fò w trè pridan, fòk mwen trè pridan, fòk ou trè pridan, fòk nou trè pridan. Rezon paske nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les esprits de l'air, contre les forces de l'air, contre les puissances ténèbres. Ebyen kounye a plan satan se pou l kraze fwaye. So tout sa ki vrèman yon epe pou li, m te ka di yon frenn oubyen yon zam pou ke l itilize pou l kraze fwaye an, l ap fè l. Pou ki rezon? Paske l pa vle wè de moun ki ini. So e sa fè ke mwen avè w nou dwe veye atif pou ke yon seri bagay pa rive nan fwaye nou. E katriyèm pwen, katriyèm siy ki ka mennen w nan adiltè epi kraze fwaye w, se lè w toujou ap konpare, lè w toujou ap konpare patnè w lan avèk zanmi w lan. Lè w toujou ap konpare mari w avèk zanmi gason w lan, oubyen lè w toujou ap konpare madanm ou avèk zanmi fi w lan. Sa a, li kapab vrèman mennen w nan yon zòn de danje ki ka koz fwaye w kraze. Ok. So, sa ke m ap di nan sa, tankou lè w pran madanm ou pa egzanp, madanm ou ka pa konn fè manje. Kounye a la, mezanmi w lan, tankou avan w te marye, tankou w te gentan byen avè l. So, kounye a la, li te konn fè manje, li te konn envite w lakay, ou konn al manje lakay, so, ou wè tankou se yon moun ki konn fè manje. Men madanm w, kounye a la, ou vin marye kounye a la, madanm w pa ka fè manje jan zanmi w lan fè manje an. So, kounye a la, a chak fwa tankou w ap manje manje mari an, I mean, manje madanm nan, kounye a la w vin ap konpare manje l yo ansanm avèk manje zanmi sa. Tankou li vin parèt tankou se yon kalòt tankou ba moun nan nan figi li. So, se menm jan tou ansanm avèk yon gason, ou ka ansanm avèk mari w. E pa tout gason ki konnen tankou jan pou yo fikse bagay machin and stuff. So maybe ou gon zanmi gason tankou ki bon tankou nan ranje bagay machin, bagay mekanik. Kounye a la, men lè machin ou gen pwoblèm, tankou lè w poko te marye, se zanmi gason sa ki te konn vin ede w tankou nan ranje machin ou, bagay konsa. So kounye a la w vin marye, mari w pa konnen tankou anyen nan bagay sa yo. So kounye a la ou vin ap pede konpare mari w lan, or si m entèl, si m te rele entèl, li t ap fikse l kounye a pou mwen. Ou pa sipoze tankou ap fè. Tankou pou mwen menm, m wè l tankou se yon derespektan ke l ye. Sa vle di menm si w pa di moun sa sa nan figi l, men lè w ap pale ansanm avèk zanmi w lan nan telefòn, or si m pa t marye, tankou m konnen si m te rele w kounye a la, tankou w t ap vin fikse sa pou mwen, mari m nan pa konn anyen. Mari m nan tankou menm anyen li pa konnen nan anyen. Menm yon machin ki pran pàn, tankou menm yon kawotchou machin tankou li pa ka chanje. Tankou vin fè, ou vin ap desann valè mari w lan tankou devan zanmi gason w lan. Epi si zanmi gason sa tankou se yon moun ki te gentan santi yon bagay tankou pou ou tou, kounye a la aprè ap griyen dan tankou ap pase mari w lan nan rizib. So se menm jan tankou pou fi an tou. Lè w ale tankou, oh wow, m miss, w ap pale ansanm avèk zanmi fi w lan nan telefòn, oh m miss manje w yo wi, m sonje manje yo anpil. Madanm an m nan pa konn fè manje menm. Genlè se yon sèl, genlè se yon bèl flè san zodè. Li bèl vre men li pa konn anyen, li pa konn sa pou fè nan kitchen nan, m sonje manje w yo anpil. So lè w ap fè sa, tankou vin tankou ap, lòt fi sa tankou ap di sa ki te gentan gon bagay nan kè l pou ou, kounye a w vin ap desann valè madanm ou ansanm avèk lòt fi sa a. E li pa ta sipoze konsa. So, sa vle di, lè tankou Bondye tankou mete fi an la, li mete fi an la kòm yon èd, tankou pou gason an. Sa vle di lè yo vin ansanm, tankou yo complete each other. So, sa vle di, se len ede lòt. Len ede lòt, tankou gen, ou pa pral janm jwenn moun nan tankou 100% tankou jan w ta va vle l lan. So, sa vle di, se mete tèt nou ansanm, tankou kolabore ansanm, and then pou nou ka fè sa mache. Bon, mwen panse ke se yon reyalite ke li ye. Etanke mari ak madanm, ou pa ka konpare madanm ou avèk kèlkeswa moun, ou pa ka konpare ak mari w kèlkeswa moun. Rezon nimewo 1, Bondye kreye tout moun inik. Chak moun wè sou latè tout inik nèt. Se ke chak moun, si w ta ale nan imigrasyon, al pran yon DNA, bagay sa yo, chak moun gen yon fingerprint. Pa gen moun ki gen yon fingerprint ki idantik. Tout moun gen yon fingerprint ki inik, ki pwòp a yo menm. Se ke Bondye li menm nan omnisyans, li kreye tout moun inik. Se ke ou pa ka konpare moun avèk moun. Se ke gen yon kote mari w la gen dwa pa bon, pandan ke lòt lan bon, epi gen yon kote mari w lan bon, lòt lan pa bon. Kounye a ke lòske w al konpare moun nan avèk lòt, w ap di, o, si m te lan, si m te pa t gen mari, m pa t gen madanm, m te jwenn avèk entèl, lavi m t ap bèl. Sa ki di w sa, ou pa konnen, paske lè moun nan poko antre a, moun nan ap montre w bèl ti bagay devan yo, men ou poko konn anyen, paske mari w ke ou gentan gen 10 an avè l, ou gentan gen 15 an avè l, at least ou gentan konprann yon seri de bagay de li menm. Men moun sa ki pretann di w li bon an deyò a, ou poko konn anyen. Moun sa se kouman di w se retounen ou pral retounen a zewo avèk li menm. Sa ki di w li bon. Anpil fwa gen anpil fwaye k kraze, lè moun nan fin kraze fwaye pou yon lòt gason ke l te rankontre, se pi devan ke moun nan pral regrèt ke sa k te nan men l lan ke li kite ale a. Li pral regrèt, bon li twò ta, ou pral wè se yon lòt moun ki pral jwi, ki pral jwi l, pandan ke se jis yon senp erè ke moun nan te ka vrèman bagay, pou sèlman konpare l, konpare l. Ou pa ka konpare moun avèk moun. Chak moun gen yon kote ke li bon e chak moun gen yon kote ke li pa bon. Sa ki enpòtan se ke menm jan madanm mwen sot di an, e m gen yon feblès, li menm, kote m fèb li fò, kote l fèb mwen fò. So, sa k pase, devwa pa nou, lè Bondye mete nou ansanm, se pou nou kapab konplete lòt, konplimante lòt. Se ke kounye a ke m pa ka konpare l avèk okenn ex ke m te genyen deja. Li pa ka konpare m avèk okenn ex ke l te genyen deja. Pou ki rezon? Paske ex li yo te gen yon kote, yo te inik lan jan pa yo, mwen, mwen inik lan jan pa m. Menm jan ex mwen yo inik, te inik lan jan pa yo, li menm li inik lan jan pa li. Gen yon seri bagay m ap jwenn lakay li, m p ap ka jwenn nan ex mwen yo te genyen. E gen yon seri bagay ke m te ka jwenn nan ex ke m te genyen, m p ap janm ka jwenn nan men, nan li menm. So, sa ke pou mwen fè nan moman sa, se dakò li jan li ye a, epi tou travay pou nou ka vrèman kolabore nou ansanm, pou m aprann de li, pou l aprann de mwen, men kounye a la pou nou ka vrèman move forward. Se ke m pa ta swete, se ankourajman m ap ba nou, se ke pa janm konpare madanm ou, pa janm konpare mari w avèk kèlkeswa moun. Pou ki rezon? Paske chak moun nou inik nan jan pa nou, Bondye pa janm duplicate ankenn anyen. Tout sa ke Bondye fè, li fè l endividyèlman epi pou l fè l pafè jan li a. Devwa mwen, devwa w, se konprann li, epi nou met tèt nou ansanm pou nou kapab vrèman viv youn avèk lòt. E dènye pwen pou jou, pou sware a, pou nou kapab tèmine avèk pati sa, paske nou gentan di w ke n ap gen plizyè pati ke n ap fè ladan li. Men nou pa ta vle pou videyo gen inèdtan, inèdtan edmi pou li dire long. N ap fè yo ozanviwon 30 minit oubyen 35 minit an plis, e pou plis. Se ke dènye pwen n ap pran pou aswè a, e ki kapab vrèman, dènye siy ki ka mennen w nan adiltè, e epi tou ki ka kraze fwaye w, lè w wè sa rive, ou sipoze pase devan li, pran devan pou ke ou pa tonbe nan yon sitiyasyon ki difisil. Lè w ap depanse lajan pou zanmi sa a, lè w ap depanse lajan pou zanmi sa a, san madanm ou pa konnen. Lè w ap depanse lajan pou zanmi sa a, san madanm ou pa konnen. Sa se yon zòn ki ka fè w yon siy ki pou fè w wè ke ou an danje, ou sipoze pridan epi tou fè yon retrè pou ke ou pa tonbe nan yon sitiyasyon ou pa t vle tonbe. Ok, sa ke m ap di byen vit, se lè nou marye, tankou gen anpil moun ki gen yon sèl bank account ansanm. Gen tankou moun ki chwazi tankou mari an gen own bank account li, e madanm nan gen own bank account li. So, si tankou, m kwè kenenpòt bagay ke w ap wè fè, anything. Paske si kay lan tankou nou gen yon bok kote nou konnen chak mwa me budget an nou, me bil kay lan, me bil limyè, me bil chak bagay yo. So nou gentan konnen pa mwa, me konbyen kòb tankou ki sipoze soti nan bank account lan. So konnya la, gen de gason tankou ki pran woulib sou sa, tankou jis paske yo genyen bank account yo pou kont yo, yeah, w ap travay, w ap fè tankou lajan, tankou w ap fè an, ap ale nan bank account ou. But we, since tankou nou marye, nou yon sèl. So, kenenpòt sa ke w ap fè an, kenenpòt depans ke w ap fè an, kenenpòt bagay tankou w ap fè an, m ta sipoze konnen kòm madanm ou. So, konnya, men lè tankou jis paske w gen own bank account ou, se mwen menm k ap travay, se lajan m ap fè, tankou w ka depanse lajan w jan w vle, tankou nan yon fason i vin parèt tankou se vyole w ap vyole m, w ap vyole tankou, se tankou se cheat w ap cheat, tankou e pa cheat sexually non, tankou you cheating me, tankou gen de bagay tankou w ap sere m, tankou li pa ta sipoze konsa, e anpil fwa mesye yo konn fè sa, as soon as tankou yon zanmi fi an rele yo, yo gen kòb kay pou yo peye, yo gen sa pou yo peye, avan w ap wè tankou yo pito fè kay lan tankou ale nan late charge fees, epi w wè yo gentan tankou pran lajan tankou yo lonje l ba zanmi fi an, oswa epi but madanm nan tankou ki gen makèt pi lè y fè tankou sa pi lè achte, tankou madanm nan vin vini after, tankou vin tande tankou madanm nan se lòt moun l ap rele l ap plenyen, tankou di men tèl bagay, tèl bagay, tankou m te bezwen fè m pa ka fè yo, paske mesye an this, mesye an that, tankou m kwè ke nenpòt bagay si tankou ou ta va gen, li pa yon pwoblèm tankou ou ka gen yon zanmi ki bloke tankou nan yon pwoblèm, tankou i mande w tankou prete tèl kòb, babe, me tèl moun, me sè entèl, e frè entèl tankou mande m prete yon kòb, m ap prete tèl kòb. That's it. Paske nou nan sa, we in it together. So sa vle di ou pa ta sipoze tankou ap prale dèyè do m, tankou pou w ap fè sa. It's nothing. Ou ka ede moun. Ou ka ede moun, tankou ou menm tou pa, ou ka vin rive yon moman tankou ou bezwen èd tou. Epi Bondye tankou ap voye yon moun tankou sou chemen w pou ede w tou. Men, tankou toujou fè si ke, se tankou pa egzanp, m pa ka gen yon zanmi gason, zanmi gason m nan gen madanm ni, epi pi l ap pran kòb l ap pote m, li pa t ap fè m byen paske m t ap santi si te mwen menm ki te nan plas madanm nan, tankou kijan m t ap santi m. So se menm jan an tou pou gason an tou. So, sa m t ap di. Yo, mwen, sa m ka ajoute ladan l, ki enpòtan, se ke lòske w ap depanse pou mari w oubyen pou zanmi w, san mari w pa konnen, san madanm ou pa konnen, lè a gen yon pwoblèm, rezon fè yon pwoblèm, paske yon fwa ke w fè yon sèl ak madanm nan, ou pa just fè yon sèl selon pou sèks sèlman. Ou fè yon sèl nan tout bagay nèt. E sa fè la vle di kwa ke w ap kite papa w, w ap kite manman w, nou toulède va atache ansanm, nou va vin yon sèl chè, se ke nou tout sa ke n ap fè, nou dwe fè l ansanm. Rezon dèt ke w ap fè l ansanm, paske sa se linite an sa. E dèske ou fè l nan linite, Bondye renmen sa, men dèske ou chwazi ou fè sa ansanm, ebyen la vin gen plis trust tou. Men kounye a ke non sèlman ke madanm pa m li gen kontwòl sou lajan ke m ap fè, mwen gen kontwòl sou lajan ke l ap fè, e pa kontwòl pou kontwole moun nan, pou di moun nan ok men agoch men adwat, non. Se nan tèm kote ke li konnen sa k ap pase nan akawont mwen. Li konnen ki bil ke m peye, ki lè m peye bil yo, kòman m peye bil yo, bagay sa yo. E sa vin fè kounye a ke menm lè ke m ta di w ke m pa gen kòb, men li ka konprann kòman kote kòb yo pase. La kounye a ke li p ap panse ke se yon moun kounye a ke m al tou m al bay lajan kèlkonk bagay sa yo ki fè ke nou pa gen lajan pou n peye bil. So la kounye a ke li pral mande m, kote m fè lajan, sa m fè lajan. Pou ki rezon ke m pa gen kòb sou akawont mwen. So sa fè ke li enpòtan lòske ou avèk mari w, ou avèk madanm ou, ou gen yon zanmi w, kote kèlkeswa sa ke w ap fè a, ou dwe make sure, ou dwe fè si tou madanm ou konnen tout bagay, tout sa k ap antre, tout sa k ap sòti, men kòman ke pou tout bagay yo fèt. Pou ki rezon? Paske tout sa ke w fè, tout sa ke w fè, li gen yon repèkisyon ke w pral vin jwenn pi devan. Gen yon bagay ki pral pase. Sa vin fè ke ou pa ta vle pou madanm nan pral poze w kesyon ke w pa ka reponn, ou pa ta vle mari w pral poze w kesyon ou pa ka reponn, paske lè madanm nan di w, sa w fè avèk lajan ou touche a, kote lajan w ap touche yo, fò w an mezi pou reponn moun nan. Men menm kounye a ki pa ka reponn oubyen w ap fè pou bay yon manti, ou pa ka bay manti an, sa ka koz kote ke valè e trust lan vin pèdi nan fwaye a, ki ka koz ke fwaye a kraze. E lè fwaye a fin kraze, kounye a w pral regrèt, paske anpil fwa ou gendwa pral tonbe nan mari ou pa t vle, ou pral tonbe nan madanm ou pa t vle, sa pral koz al gen pwoblèm nan fwaye a. Se ke se te tou sa nou te gen pou jodi an. Tout sa ke w ap fè, ou dwe fè li an fanmi, ou dwe fè li ansanm, pou nou kapab anpeche tout vye espri malefik, tout vye espri adiltè, fònikasyon, tout vye espri mechan, kraze fwaye nou, pou ke lè se nou va gen timoun sa pral peye konsekans pi devan. Se ke mwen swete ke nanm ou te beni, mwen swete ke ou te aprann, e m swete tou ou pataje live lan, ou pataje videyo a tou, avèk yon zanmi w, yon moun ki pwòch ou, ke ou panse oubyen ou reyalize ke l ap travèse yon pwoblèm, ou ka pataje videyo a avèk yo, men lè w pataje videyo sa a avèk yo, w ap ede yo tou, yo ka te sou le pwen pou yo divòse, men lòske w pataje videyo a, yo kapab aprann kèk bagay, sa kapab vrèman vin fè yo tounen bak ansanm. Ok, Bondye beni nou. E n ap wè ankò, n ap eseye lage yon videyo ankò anvan weekend nan ankò. So, pase yon bòn nwi, Bondye beni nou. Se te zanmi w, frè w, madanm nou, I love you chérie.